Pèp la genyen kilti yo, gen fason ke yo menm yo konprann choz yo. Menm jan e tou dènyèman e pastè David t ap raple nou sètèn choz e sèten prensip. Pa egzanp, yon moun ki te Ayiti, lè w monte yon kamyonèt oubyen w monte yon machin, lè w ap desann ou di, mèsi chofè. Sa se Ayiti. Mwen monte machin nan, ebyen m pral desann, m di mèsi chofè. Sa vle di chofè lan gentan konnen mwen rive, m pral desann. Dèfwa si yo pat gentan touche nan men w, w ap genyen pou w peye lè w ap desann. Sa se prensip mwen te gen lakay mwen. Men si m parèt an Repiblik Dominikèn, m pa ka pral di mèsi chofè, se pa sa yo di lè m ap desann machin nan. Si m parèt o Kanada, se pa mèsi chofè yo di. Si m parèt an Frans, gon lòt fason paske se pa nan menm kilti ke nou ye. Se de pèp diferan. Se di la, ou pa sipoze al aplike sa w te konnen an Ayiti an. Paske gen de bagay ou pa konnen yo vini kòm de choz e ou se de bagay ke ou nan inyorans, gen de bagay ou pat konnen. Men lè w vin konnen yo, ou dwe aplike yo tankou mwen menm mwen te viktim de sa lè m fenk vini an Repiblik Dominikèn. E gen de bagay m potko konnen. Se peu à peu mwen vin konnen yo epi mwen aplike yo. Men toujou sonje lè w rive yon kote, anvan w chita, anvan w fè kwakseswa, ebyen se mande ki prensip kote an. E kisa yo di? Lè m rive la, kisa m dwe fè? An? Se sa ou dwe mande, kisa m dwe fè? Pa egzanp, an Ayiti, gen de prensip nou te genyen an Ayiti, lè nou monte machin nan, pa egzanp, yon nèg ki soti Mèje ki prale Kafou. Li di w mwen menm, mwen monte Mèje, m pral Kafou. Etan done ke machin nan li menm se nan 32 l prale, oubyen se Dikini l ap rive, e se Mèje m sòti, enben, m ap peye mòso nan kòb lan, m p ap peye tout kòb lan, paske m soti Mèje, machin nan prale Dikini, swa l pral Kafou tou, enben, m p ap desann Kafou non, m ap desann bò dlo Maryani, oubyen m ap desann bò Midway. Machin nan 15 goud, enben, m p ap peye 15 goud, m ap bay 10 goud oubyen m bay 5 goud. Pa gen bagay sa nan gran peyi. Ou pe machin nan tèl pri, ebyen w ap peye pri an. Menm lè w te soti, ou monte pou 1, ou desann pou 2, y ap touche nòmalman. Y en a des fois, ou konn fè diskisyon a moun nan. Pa egzanp, yon machin ki soti Pòtay Leyogàn ki prale Dèlma. Ou desann nan 18, ou di, enben mwen menm m p ap peye 25 goud lan non, e nan 18 m desann, m ap bay 20 goud oubyen 15 goud. Men ki kote ankò w pral fè bagay sa si se pa Ayiti sèlman pou w fè l? Se di, lè w rive nan peyi moun yo, ou pral peye bout kous tou, si yo pa touche nan men w avan. Kounye a lè w pral desann, ou pral di chofè a, ebyen, mwen p ap rive non, m p ap rive kote machin nan ap, kote estasyon an ye an non. Se nan wout m ap desann, mwen bay mòso kòb. Non! Se de bagay ou te genyen an Ayiti, des attitudes ou pa sipoze genyen yo nan peyi moun yo. Sa ou dwe respekte yo. Ok? Mentnan, ann nou antre danble nan sa ki pi esansyèl, pi enpòtan pou mwen menm aswè an. Mwen rankontre des Ayisyen e k ap travay nan konstriksyon. Lè m pale de travay nan konstriksyon, gen anpil moun ki gentan wè kote m ye, yo gentan konprann ide an. Pa egzanp, yon nèg k ap travay nan mason. E toulèjou l al travay. E pandan l al travay lan, se pa a pye ke l ale. Li monte machin, li monte tren, li monte lòt mwayen de transpò yo. Men, etan done ke nou menm, gon fason nou fè yo rekonèt nou, gon fason nou montre se Ayisyen ke nou ye, nèg an fin travay, olye l ta benyen pou l wetire rad travay lan sou li, pou l mete yon lòt rad sou li, li monte machin avèk menm rad travay la. Kounye a, ou wè moun yo ap gade l on jan, depi sou sa sèlman, moun nan gentan di, waw, Haitiano, el diablo, haitiano. Yo di w Ayisyen dyab. Ayisyen trè lèd. Poukisa daprè ou menm? Se paske gon kilti ke li menm li genyen, enben li konnen lè l rive nan peyi moun yo se menm kilti lan, enben l toujou adapte l, alò li toujou adopte menm bagay la. Li pa eseye adapte l avèk milye kote ke l ye an. Mezanmi m, kite m di w, ki faut-il de tan pou w fin, kisa sa t ap koute w, ou fin travay, an, si gen dlo ou benyen, si pa gen dlo tou, ou fè yon jan. Dayè nou e Ayisyen n ye, nou plen teknik pou n fè yon seri de choz. Ou lave ponyèt ou, ou lave pati ou konnen ki te sye, ki kab kite odè dezagreyab yo, epi ou mete yon bagay santi bon, n ap vin sou bagay santi bon an toutalè, n ap vini sou li. Nou p ap presipite, n ap vin sou li. Ok? Ou mete li epi ou monte machin nan. Men premye, men ou pa fè l epi ou monte machin nan tou sal. An? Se pa posib. E Ayisyen an dwe konpòte l byen. Paske ou pa lakay ou, ou son lòt kote. Menm jan lè yon moun vin lakay ou, ou di l fè kòm chez vous. Fè tankou w te lakay ou. Se yon fason pou w di moun nan, ebyen, e la a gen prensip wi. Si w te konn fè yon seri de bagay lakay ou, enben, ou yon lòt kote la wi. Fò w raple w ke w pa lakay ou, gen de bagay ou pa ka fè wi. Fò w respekte sèten prensip ki etabli. Sa li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ke nou menm Ayisyen nou genyen yo lakay nou. An? Savoir vivre et savoir faire. Sa yo, se de bagay ki dwe lakay nou. Defwa nou fè yo pa inyorans, gen de bagay nou fè ki, ke se apre nou pral rann kont. Men, jan m toujou di l lan, se enfòme, mande moun avan n al fè sètèn choz. Pwoblèm peyi m se emisyon w. Pwoblèm peyi m se ansanm de choz ke ou menm ou te mal pran an Ayiti, oubyen fason ou te konpòte w an Ayiti, oubyen sa k ap pase an Ayiti ki pa bon pou sosyete an, enben se yo menm nou brase, nou brase lide sou yo nan emisyon sa a. Mwen sa te vrèman fè m mal, e sa k fè m vini avèk sijè an. M ap rankontre des Ayisyen k ap soti k ap sot travay nan konstriksyon mesye. Nèg yo fè tout yon jounen, bon y en a des fois, se nèg a fè tout semèn nan avèk yon pantalon, avèk yon mayo sou li nan travay lan. Epi se menm mayo sa, se menm pantalon an, chak jou l ap monte machin, l ap kole sou moun avè l ankò. Epi odè ki nan rad la ankò, li vrèman terib. E gen moun ki di mwen, byen ke m poko viv sa, gen moun ki di m e yo konn, bon, nan peyi, nan kote m ye a, an Repiblik Dominikèn, yo di m Dominiken yo konn kanpe machin nan, yo fè Ayisyen an desann. Moun ki bò kote l lan di m ap peye plas lan chofè, men Ayisyen sa, mete l atè pou mwen. Paske l gon sant jilèt sou li. Li gon sant m pa ka konprann sou li. Nou konn wè, nou konn wè e pòfen 3 zwazo yo, lè youn mouri nan 3 zwazo sa, jan odè an li menm li vrèman dezagreyab. Nou konn remake sa? Ebyen defwa Ayisyen an, li konn gon chemiz, li konn gon mayo, li konn gon pantalon ki tèlman fè tan sou li, li vin gon odè ou pa ka respire. Men m pa konnen, m pa konnen èske gen moun ki konn viv bagay sa yo. Alò, si w se Ayisyen, si w ap frekante moun, si w ap sikile nan peyi moun yo, w ap fè fas avèk jan de choz sa yo. An? W ap fè fas avèk jan de choz sa yo. Pa bliye, emisyon an se Pwoblèm Peyi m. Ou kapab rele pou plase mo pa w sou sa n ap diskite la. Ok? Konpòteman Ayisyen yo nan peyi etranje. Ozetazini, gen yon konpòteman ou dwe afiche pou yo wè w ou se yon moun ki nòb, ou se yon moun ki sosyab. De menm pou Kanada, de menm pou an Frans, de menm pou Chili, Brezil, de menm pou Repiblik Dominikèn, gen yon fason ou dwe ye. Y ap wè w se yon moun, ou pa nenpòt moun. Menm gen de moun yo konn wè yo san vou kache, yo pa yo pa kwè moun sa yo se Ayisyen. Paske e sa yo genyen, pèsepsyon yo genyen de nou an, se kòmsi nou se de moun ki soti nan yon twou, se de moun ki soti nan yon ti koulwa, nan yon ti kote, e nou pa abitye a moun, se kòmsi kote nou t ap viv lan, se, waw! Se sa yo te genyen. Men si se pa konpòteman nou, fason nou aji yo, jan n ap konpòte nou yo k pral fè yo wè nou pa moun yo di an. E sa k fè m ap felisite tout moun k ap fè efò yo. M ap felisite yo. Paske m konnen gen de Ayisyen k ap fè anpil efò. Ok, gen de Ayisyen k ap fè anpil, anpil, anpil efò e nan zòn kote yo ye an. Kote y ap frekante yo, yo fè anpil efò pou yo fè respekte Ayisyen yo. Ok, m ta swete ke nou toujou kenbe menm liy sa pou ke nou toujou fè yo wè de bòn choz, ke nou pa nenpòt moun. Fè yo wè nou pa nenpòt moun, paske lè nou konpòte nou nenpòt jan, ebyen se pwoblèm. Se yon pwoblèm li ye, ebyen tout moun pral genyen yon movèz pèsepsyon de nou menm. Ok, se nou menm ki pou montre kiyès nou ye. Se nou menm ki pou fè poze dè aksyon pou yo ka wè reyèlman nou pa moun yo te panse an. Ok? Sa vle di, ou rankontre jan de moun sa yo sou wout ou, ou rankontre jan de moun sa yo, ebyen, ou kapab ou menm rele, rele pou plase mo pa w. Ok? Rele pou plase mo pa w pou di nou kòman ou menm ou wè Ayisyen yo. Kòman ou konn konprann yo. E lè Ayisyen yo aji konsa, kisa ou menm ou fè? En di nou non. Rele nou nan 809 475 32 45 pou kab plase mo w nan emisyon Pwoblèm Peyi m. Antretan, kite nou di avèk korespondan nou yo, li gentan 10 è, ebyen, se moman pou yo menm yo prepare yo pou yo pote enfòmasyon pou nou. An palan de zanmi nou Wilkento, korespondan nou depi Ayiti, an palan egalman de notre frère, notre correspondant Pedro depi Ayiti k ap genyen pou yo pote enfo pou nou de sa k ap brase bil Ayiti. An nou fon ti respire, n ap retounen. Pa bliye ou sou Radio C Plus, w ap swiv emisyon pa w lan Pwoblèm Peyi m. E aswè an n ap pale de yon sijè ki vrèman enpòtan, se konpòteman ayisyen yo nan peyi etranje yo. Ok? Lè nou pale de peyi etranje yo, n ap pale de Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, Ayisyen k ap viv Chili, Ayisyen k ap viv Brezil, Ayisyen k ap viv Kanada, Ayisyen k ap viv an Frans. Ebyen, chak moun sa yo, yo se yon moun selon peyi ke yo ye an. E ou soti Ayiti, ou soti avèk de prensip. Gon seri de choz ou te konn fè an Ayiti, ebyen pandan ke ou rive nan lòt peyi yo, gon jan ou dwe ye, gon jan ou dwe konpòte w, ok? E nou sot pale ou de fason Ayisyen yo yo menm yo konpòte yo, Ayisyen k ap viv nan peyi ki pa peyi yo. E nou sot pran ansanm avèk ou Ayisyen k ap travay nan konstriksyon yo. Li enpòtan lè nou fin travay pou nou chanje rad nou, pou nou benyen, mete yon lòt rad sou nou epi monte nan machin jan nou vle. Kounye a, lè m fin pale de rad nou mete sou nou yo, Ayisyen yo, an nou di kounye a, mete rad lan, pou mwen menm se pa sa ki trè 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 enpòtan. Ou ka mete yon bèl rad sou ou, men gen yon odè k ap degaje sou ou ki vrèman terib, ki fè moun pa ka kole sou ou. Ok, gen de moun ki ta anvi vin chita bò kote w, men gen yon odè k ap degaje lakay ou, ebyen moun yo pa ka kole sou ou. Li enpòtan pou ke nou achte yon dewodoran, achte yon parfum. E dan le tan te gen yon bagay ki te rele dyal pou moun ki te an Ayiti oubyen, bon, èske te gen dyal nan lòt peyi? Bon, m pa konnen, so m pa t viv nan lòt peyi yo, m pa konnen. Men pou les Ayisyen, nou konnen te gon tan, te gon ti dyal ki t ap mennen anpil. A 10 goud ou gen yon bon dyal. E sesi, se frekan pou yon moun ta frekan, pou w met dyal ou sou ou, pou l ta di w ou santi 3 zwazo. An, pou santi 3 zwazo. E sa k pi mal la, nan 3 zwazo a, gen youn ki mouri ladan l. Se frekan moun sa ta frekan pou l di w, a ou gon sant 3 zwazo pa santi bon. Li di lè w fin met ti dyal lan sou ou, ou vrèman okey. Men etandone ke mond lan ap evolye, nou pa ka rete toujou nan dan lantikite, ebyen ap gen dè evolisyon. Toujou gen evolisyon. Ebyen nou pase etap ti dyal lan, nou vin kapab achte kounye a yon dewodoran ki petèt, tou depan de kote w ye an. Pa egzanp, pou lè Ayisyen, n ap achte yon dewodoran an Ayiti, 60 goud, 75 goud. M pa kwè dewodoran yo pi ba non. Alò, lè peyi an te plizoumwen, lè dola lan pa t wo konsa, lè to denflasyon an pa t egzajere an, m pa konnen, alò, li te 60 goud, m pa konnen kounye a la konbyen kòb ou ka peye yon dewodoran. Si w pa gen kòb pou achte yon pòfen de kalib, yon pòfen ki vann trè chè, mete dewodoran sou ou, ou p ap santi fò non. Ou fin benyen, men sèlman, pa mete dewodoran pandan w pa benyen. Si w san benyen, ou mete l san benyen, mezanmi, ou p ap santi bon. Sant ki gentan anba bra w lan, sant ki gentan anba bra w lan, ebyen, lè w pral mete dewodoran, ebyen, dewodoran li p ap, efè dewodoran, li p ap kapab, li p ap kapab fè anyen pou sant lan. Paske gen de sant ou konn genyen, frè mwen. Ou te mèt mete tout kalte parfum, tout kalte dewodoran. Sant lan ap toujou la wi si w pa benyen. E sa k fè m toujou konseye moun lè m ap fè fòmasyon sou pwotokòl, e m toujou di moun yo, lè n ap mete parfum, lè m ap fè fòmasyon tou, lè m ap montre moun fabrike parfum, e m ap tou di si yon moun ta renmen konn fabrike parfum, pa neglije kontakte Vlady Production. E n ap montre w fè bagay sa yo tou. Mwen m di yon moun sa, e kèlkeswa kote w prale, mache avèk tout sa ke w genyen nan men w, sa ke w ka fè. Pa bliye lè w an Ayiti, yonn a dèfwa pa gen anyen w ka fè. E dèfwa nou konplekse, gen de bagay nou p ap fè an Ayiti. Men lè nou rive nan lòt peyi yo, nou fè yo. Men m konprann nou sètèn fwa. Paske gen de moun an Ayiti, yo la pou yo kritike sèlman. E se sa, yo pa pral travay, yo gen tan pou yo kritike. Y ap wè n ap fè sa, y ap vrèman ban n pwoblèm, y ap fawouche nou, men poutan nan lòt peyi an, ou pa gen tan pou fawouche moun, paske tout moun ap travay, tout moun gen bil pou peye. Bon, an Ayiti ou p ap peye enpo lokatif, ou p ap peye anyen, ou p ap peye kouran, ou p ap peye dlo, ou p ap peye yon seri de choz. Men se nòmal, paske ou twò alèz. Lè w nan lòt peyi an, ou oblije travay paske w ap peye kay trè chè. Sa vle di, ou gen de choz fòk ou fè yo. Ok? Mentnan, li enpòtan pou ke lè nou fin travay, mesye dam, e pa mesye yo sèlman, se sa k fè m di mesye dam. Medam yo dèfwa tou, m konn wè yo, m konn gen moun ki fè remak de yo nan travay nan konstriksyon tou. Dèfwa, alò pou mesye yo, sa li plis repete, mesye yo plis on ti jan konsa, men medam yo tou yo konsa. Ou sot travay, gen de moun k ap sot travay nan konstriksyon. Ou pa konnen si se la y ap soti. Nèg la sot nan mason, nèg la soti nan poze seramik, nèg la soti nan lòt bagay. Men ou pa konnen reyèlman kote l soti paske lè l pral travay, li nòmal, li chik chèk chòk. Sèlman lè l rive, li wetire rad li te soti lakay li an, li met rad travay li sou li. Lè l fin travay, li wetire rad travay lan, li benyen, li mete lòt rad kote ke pou l ka fè fwotman avèk moun. Paske gon tandans, gon bagay nou soti Ayiti ansanm avè l. Mwen menm m toujou di li, e yon Ayisyen ki sipòte yon lòt Ayisyen, se paske se konpatriyòt li, se paske se frè, se zanmi l, ok? Nou soti nan menm peyi, anben, li sipòte w pou yon seri de bagay. Gen blan k sipòte moun tou, gen etranje ki sipòte moun, men se pa tout. Menm jan tou, se pa tout Ayisyen k sipòte moun. Prenons par exemple yon mekanisyen. Nèg la t ap travay pandan tout yon jounen. E nou konnen bagay machin yo, kapo machin, e trans, kòman yo rele bagay transmisyon, motè yo, yo gen de lwil ladan yo ki vrèman nwè, ki vrèman sal. Nèg la t ap travay nan mekanik, alò l fè mekanik, li t ap travay nan machin, epi li gon bagay li pral achte, li oblije monte machin nan avèk tout rad travay lan sou li. A kiyès li pral kole? Avèk frè Jan ki gon chemiz blanch sou li. Avèk frè Jano ki genyen yon mayo blan sou li. Li kole sou nèg lan, l sal li. Mwen, m sonje lè m ap fè filo nan lise Louis Joseph Janvier. E m pral lekòl, e chemiz blanch, e gon mekanisyen k monte nan machin nan. Li pa kyè de chemiz blanch ki sou ou an, sèlman l peye kòb li l monte. M pa di pou mekanisyen an, pou l pa monte machin nan, nou pa di l pa moun, li pa dwe kole ansanm avèk nou non. Men, an nou di ke ou gen lòt rad, ou kab wetire rad travay lan, rad mekanik lan, rad ki sal lan, mete yon lòt rad sou ou, epi kole a moun jan w vle, ou p ap gen pwoblèm. Menm jan m fè remak lan isit tou, gen de nèg k ap sot travay, epi nèg lan monte tren an, nèg lan monte machin nan avèk tout rad travay lan, tou sal sou li. Konpòteman sa se Ayiti pou n kite l. E n ap fè pale Ayisyen mal. Lè yon moun remake se yon Ayisyen k fè l, se tout Ayisyen yo wè trè lèd. Sèlman pou yo pa ta wè w, se toujou abiye fre, toujou santi bon. E toujou santi bon. Paske lè m te konn fè l ann Ayiti, m pa t gen, m pa t jwenn moun te ban m pwoblèm. Epi pa t gon lwa tou, pa t gon règleman ki te di, enben depi moun nan moute machin nan sal. Bon, non men, m gen, ou dwe respekte m, mwen dwe respekte w. Oke? Pa gen ankenn kote ki ekri tou, nèg lan ka monte machin nan, epi mwen menm m pral lekòl pou nèg lan sal inifòm lekòl mwen an. E si m gon bèl mayo blan sou mwen, m gon bèl chemiz blanch sou mwen, m pral travay oubyen m pral nan yon randevou, epi yon tyès pèsòn monte, li sal mwen. Kounye a m oblije tounen lakay mwen pou m al mete yon lòt rad, oubyen m reziye m ale kote m prale avèk rad lan. Se pa posib. Konpòteman sa a nou te genyen ann Ayiti an, lè nou rive nan lòt peyi, nou dwe chanje konpòteman. Ok. M ap raple tout super branche Radio C Plus yo, n ap swiv emisyon pa nou an, Pwoblèm Peyi m. e ki pase sou Radio C Plus e chak mèkredi soti 9 è 30 pou rive 11 è 30. E se yon emisyon kote ke nou brase lide sou tout bagay k ap brase bil peyi a, sou tout bagay ki enpeche peyi an avanse, ki enpeche yo wè nou tankou peyi, ki enpeche entènasyonal lan, de bagay ke n ap fè, ki enpeche yo gade nou tankou pèp, tankou yon nasyon ki sivilize, ki òganize. Paske gen de aksyon ke nou poze, otomatikman nou fin poze aksyon sa, yo gentan di waw, ou wè tip sa oubyen espès sa, m pa konnen an, li trè lwen, li trè lwen pou l moun wi. Trè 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 lwen pou l moun. Gen de aksyon yon frè nou poze, gen de aksyon yon konpatriyòt nou poze, yo di waw, sa yo trè lwen pou yo moun. Yo trè lwen pou yo fè pati de sosyete mondyal lan. Men lè yo di sa mezanmi, èske l fè m byen? Non. Èske l fè w byen? Pou l ta fè w byen, sèlman si w pa ta gen konsyans pou sa ta fè w byen. Mwen menm sa pa fè m byen lè y ap gade nou mal, lè y ap trete nou mal. Ok, ligne yo ouvri mezanmi, 809 475 32 45, ligne yo louvri, nou kapab plase mo nou. Ok, pandan ke nou menm n ap e toujou brase lide. Ok, ligne yo ouvri, nou kapab rele, rele sou WhatsApp pou ke nou menm nou plase mo pa nou. Ok, kèlkeswa peyi ke w ye. E premye bagay w ap fè pou nou lè w rele, w ap idantifye w. W ap di ki kote w ap swiv nou e ki jan w konn wè Ayisyen yo. Èske sa n sot ap di la yo konn remake yo nan Ayisyen ki bò lakay ou yo, ki nan zòn ou, ki nan vil kote w ye an? E nou sot pran Ayisyen k ap e travay nan konstriksyon yo, ki al travay a e al travay yon fason depi nan monte machin nan moun gentan santi yo ta desann kite sèlman Ayisyen ki nan machin nan, Ayisyen yo nan machin nan, paske se sèl yo menm ki ka viv jan y ap viv lan. An? E non sèlman rad yo ki pa pwòp, rad yo sire, e yo pa mete yon bon pafon sou yo, pa mete yon dewodoran sou yo, se di yo pa gen yon odè agreyab sou yo. Sa vle di kidonk, nou konseye tout Ayisyen, alò si w te konn fè l, si w te konn al travay, epi ou te konn konpòte w konsa, nou espere ke apati de moman sa la menm, w ap kòmanse mete w yon lòt jan. Paske yo pale nou mal anpil, anpil, anpil. Mwen menm la an Repiblik Dominikèn, yo pale Ayisyen mal anpil. M pa konnen nan Chili kòman sa ye. M pa konnen Brezil kòman sa ye. M pa konnen Kanada, konpòteman w afiche an, kòman sa ye. Sa k fè n ap di zanmi ki branche nou nan peyi sa yo, rele. Rele pou patisipe ansanm avèk nou. Rele pou opine. Ok, ou kapab swiv nou sou Facebook tou, paske nou live sou Facebook, ou kapab swiv nou. Swiv nou e anba live lan, ou kap poze de kesyon. Ok, e n ap salye e Junior Neymar Jayco e ki branche. E pa bliye frè Jayco, ou kapab rele, rele nan 809 809 475 e 32 45, rele nou sou WhatsApp, rele nou sou WhatsApp pou plase mo pa w. Ok, rele nou, rele nou sou WhatsApp pou kab plase e mo pa w. Ok, paske se trè enpòtan. Se trè enpòtan ou menm pou kapab plase mo pa w pou opine, paske se pa mwen sèlman ki fè remak yo. Ok, gen anpil zanmi ki fè yo. Ok, liy yo ouvri e 809 475 32 45, rele e pou kapab di nou kòman ou menm ou wè Ayisyen yo. Ayisyen yo mezanmi, bon, an nou di kounya, an nou di kounya yon moun ki pap travay nan konstriksyon men ki gon lòt bagay ke l ap fè. An nou di moun sa, èske moun sa tou pa gon jan pou l konpòte l? Wi, li gon jan pou l konpòte l. Alò, nou genyen, nou genyen, nou genyen yon zanmi ki, ki an liy. An nou eseye, an nou eseye, bon, Ta sanble gon ti pwoblèm, zanmi an li gentan ale. E n ap di zanmi an, ou kapab rele nou sou 809 475 32 45. E ou kapab re-rele ankò, re-rele ankò pou kapab plase mo pa w, paske se trè enpòtan, ou kapab re-rele pou plase mo pa w nan emisyon Pwoblèm Peyi m aswè an. Ok? Pa bliye, e n ap pale sou konpòteman ayisyen yo nan peyi etranje. Konpòteman ke ayisyen yo yo menm yo genyen nan peyi sa. Nan peyi sa ke nou menm nou ye an, n ap swiv kòman bagay yo ye. Mentnan, apa de moun k ap sot travay yo, gen moun tou ki pa al travay, e pa travay y ap sot travay, men gon jan ke yo ye ki pa bon. Jan moun nan pran lari an, ok? E gon jan moun nan ye, li pa bon. Ok? E konsa, lòt moun ap pale nou mal. E n ap di avèk zanmi nou Pedro ki sot fè nou siy ke li la, ebyen n ap di zanmi nou Pedro li kapab kòmanse prepare li pou rele. A mwen, li gentan 22 zè 27. Pa bliye, emisyon ap fè chemen li. Nou salye w zanmi m Pedro, nou salye w. E nou salye w. Kòman Ayiti ye, kòman aktyalite yo ye? E se toutalè m konnen w pral pote yo pou nou. Ou mèt kòmanse konpoze 809 475 32 45 pou pote tout enfo yo pou nou, Pedro, paske nou menm nou genyen des oditè la ki swaf enfo yo, ok? Yo swaf enfo yo. Enben, kòmanse aranje w zanmi m pou rele la pou pote enfo yo pou nou. Antretan nou gen yon zanmi, ban nou resevwa zanmi nou. Zanmi m, ou an dirèk sou Radio C plus, nou salye w. Di nou kote w branche e sou ki pwen w vle opine aswè an nan pwoblèm peyi m. Mwen branche depi Pinto la, mwen se Jericho. Alò, mwen vle opine un peu de tèm nan k ap trete an, paske tèm nan vrèman enteresan. Mèsi, mèsi zanmi nou Jericho. Pa gen danje, ou mèt opine e piblik lan ap tande w. Bon, sa m te vle di, alò, nou se Ayisyen, e gen, sitou n ap viv nan yon peyi, n ap viv Santo Domingo, yon peyi ki vrèman, ki chaje avèk, sa m pa rele l rasis, m pa rele sa rasis, alò m rele sa, bon m wè kòman m te kapab jwenn mo an, ekip moun, yon ekip moun ki vrèman ki gen pwoblèm avèk nasyon an. Vwala, yon seri de moun ki sou stil, yon seri de moun, ya, k ap fè enteresant sou nou. Ok, yo gen pwoblèm avèk nasyon ayisyen an, se pa yon kesyon de nwa. Yo gen pwoblèm avèk nou menm ayisyen, ki jan ke nou konpòte nou nan peyi an. W ap gade, w ap gade, yo, defwa, m gen yon afriken m byen avè l, yon lè k ap di m yon bagay, li di ke gon ekip dominiken. Ou la wi, ou la wi, ou mèt pale wi. E li di m, ok, mwen gen yon afriken m byen avè l, yon lè k ap di m yon ekip dominiken ki pale avè l mal. Kote dominiken yo te panse se ayisyen l ye, kounye a e lè l ap di non, mwen se afriken, sesi sela, epi lè sa ap mande l eskiz, sela vle di ke ou wè pwoblèm nan. E vin arive, vin arive mwen swiv, mwen vi sa plizyè fwa, kote yo. Ok, m la. E mwen vi sa plizyè fwa kote ke m wè yo desann de Ayisyen nan machin pou sant ke w ap trete aswè an. E alò ki pa vrèman kòman w santi w ke ou gen pou wè y ap desann yon Ayisyen paske swa ke li santi fò oubyen li gen mayas nan yon machin epi ou menm ou se Ayisyen. M pa bezwen di w se kè w k ap rache w. E vin arive ke mwen ta sipoze, tout Ayisyen ta sipoze ap tande emisyon sa. Paske sa k ap di yo vrèman, yo vrèman enteresan, yo ap vrèman bon pou ou. Alò, mwen ta renmen konnen e frè Vladimir, mwen ta renmen konnen èske si yon moun Èske li, si yon moun pa fè plim ki anba bwa l yo, m ap pale bon kreyòl lan, si l pa raze, e epi lè l mete yon ti deodoran ki pa ti boul gogo yo, èske l pa, èske l p ap toujou bay sant? Èske moun sa p ap toujou bay sant? Paske selon sa ke nou aprann, lè moun nan fin pase deodoran, deodoran nèk li rete sou tèt plim yo, e lè moun sa vin fè de twa mouvman epi li vin swe, epi deodoran vin gen kapasite pou l sòti, paske l pa t jwenn anba bwa moun nan. Èske l pa, èske sa p ap pèmèt li toujou bay sant lan, oubyen èske sa pa yon pwoblèm? M pral branche kounye a pou m kapab jwenn repons lan. Ebyen ok, pa gen danje frè nou, nou salye tout moun Pinto la yo, nou salye frè nou Jayco ki se yon zanmi, yon frè de legliz Train de l'évangile. Pa gen pwoblèm, e m espere ke gen de oditè tou k ap tande nou ki pral genyen pou yo opine sou kesyon sa ou sot soulve an la. Men nou menm n ap genyen pou n bay ti apwòch pa nou tou zanmi m. Ok. Pa bliye pataje, pataje live lan sou Facebook konsa w ap pèmèt plis moun, plis ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo tande emisyon sa. Dakò, mèsi. Anfòm, frè m. Ok, merci bien. Se te zanmi nou, frè nou, e ki t ap opine sou sijè sa nou gen aswè an, e konpòteman ayisyen yo k ap viv nan lòt peyi, jan yo ye, jan yo konpòte yo, fason ke yo fè moun ap mal gade nou, e kòman ou menm ou viv sitiyasyon sa. Èske nan zòn bò lakay ou, èske nan frekantasyon yo ou wè des Ayisyen ki konpòte yo konsa? Paske sèvitè lan sot di nou, bon, gon bagay nou pa t pale vre, bagay mayas lan. Mezanmi, kòman ou ta konprann nèg a konnen pye l santi, nèg a konnen e depi l wetire bagay nan pye l, l ap pouri espas lan. Nèg a fè l, nèg a monte. Bon, dèfwa nèg a pa retire l non. Dèfwa se nan pye l li ye wi, men ou konnen mayas li menm li pa zanmi a moun. Li pa zanmi a moun, li pa bezwen konn ki idantite w, ki ran sosyal ou. Sèlman depi w mal jere pye w, mayas lan di w men mwen. Enben konsa, mayas lan li menm li anvayi w. Lè w konnen pye w santi zanmi m, en kite m di w, lè w konnen pye w santi, gen de remèd, gen de bagay. Èske gen moun ki, bon, gen moun si yo pote de trètman la oubyen yo ta pote kèk konsèy pou moun ki gen mayas yo, y ap di se moun ki pase maladi toujou konn remèd. Se pa sa li ye ok, si gen moun ki konnen de remèd pou pye mayas, ebyen ou mèt rele 809 475 32 45, rele epi pou kapab pataje avèk zanmi w, paske lè w pataje yon trètman, lè w di yon zanmi w, enben men sa pou l fè pou l wetire mayas nan pye li, e se lavi l ou prezève, paske lè l yon kote frè m l al santi mayas sou moun, se tout ayisyen k ap sal, m di w sa deja ok. E Pedro e zanmi nou depi Ayiti pral genyen pou l rele toutalè, bon petèt konpayi yo gen la bay pwoblèm la ok, Pedro sot fè nou siy depi lontan sa. Men nou poko wè li. Men antretan, enben kite nou kontinye avèk emisyon an. E nou kapab rele mezanmi moun ki branche yo, rele nou nan 809 475 32 45. Nou remèsye zanmi nou frè Jayco ki sot rele la pou l sot di nou kòman li menm li viv bagay sa yo e kòman l santi l. E kite m di nou pou kesyon ijyèn e li rekòmande pou si ou genyen ou renmen swe e swè yo se de bagay mezanmi ki vrèman tèrib lè yon moun konnen wap pase tout yon jounen wap swe e swè yo yo menm yo pote odè e li rekòmande pou ta taye plim yo raze. Paske nou konnen, bon, moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, nou konnen Dominiken yo, yo menm, yo, bagay raze an, yo fè sa anpil, yo renmen raze. Tout kote, oke? Tout kote. Pou moun k ap vin poze kesyon, ki kote yo raze? Tout kote yo renmen raze. Oke? Ou pral di m ki kote kounye a? Tout kote. Tout kote. E pa sèlman anba bra. Tout kote. Byen. Bon, kounye a yon moun ki renmen swe. Èske li pral, menm lè l ta fin benyen, li mete deodoran menm jan sèvitè w lan sot di an, li rete sou plim yo? Alò sou pwal yo, jan yo di an. E èske nan yon ti tan moun sa a vin swe, li vin transpire nan langaj franse an? Èske li p ap bay sant? E kite m di w gen de moun, yo konn di an bon kreyòl. Bon, m pa konnen èske gen de medsen k ap tande la wi. Se si ke Mike, doktè Mike ap tande nou. Doktè Mike Kotou, nou genyen doktè Eddy k ap tande nou. Ki sòt doktè nou genyen? Nou gen plen lòt doktè k ap tande nou. Yo konn di mezanmi, lè timoun nan fèt, e gon jan manman an dwe pran swen li pou l pa santi fò. E m ta renmen gen plis detay sou sa. Ok, si gon espesyalis la k ap tande mwen, e pa si gen, non m konnen gen k ap tande wi. Ok, rele pou nou bay pwendvi nou sou kesyon bagay santi fò an. Ok, paske yo di bagay santi fò a, yo konn evite l. Yo konn evite santi fò a. Men yo di tou, se defwa moun nan konn tou fèt tou santi fò. Bon, m pa konnen. M pa konnen èske se vre, men m ta swete yon oditè rele la pou eklere lantèn tout moun sou bagay santi fò an. Men sèl sa m konnen, pou kesyon deodoran an, lè w konnen w renmen swe, li enpòtan pou ke ou menm ou fè, alò nou genyen yon apèl, nou genyen yon zanmi k ap rele nou la, nou genyen yon zanmi, oh, bon, malerezman apèl lan koupe, n ap ret tann, n ap ret tann, e zanmi ou kapab re-rele nou ankò. Bon, alò se Pedro, jounalis lan Pedro, jounalis lan Pedro ki t ap eseye rele nou, men apèl lan li koupe. Ok, Pedro, ou mèt rekonpoze nimewo an. Rekonpoze nimewo an, ok. Ok, Pedro, nou salye ou. Kòman Ayiti ye? Kòman n ap viv moman yo? E di nou kisa w pote pou nou. Alo Pedro, ou an dirèk. Alo Pedro, ou an dirèk. Wi, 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 Pedro, ou an dirèk. Kòman nou ye? M salye w Vlad, m salye. Mezanmi, gon ti pwoblèm, gon ti pwoblèm la o nivo de koneksyon. M espere ou anfòm Vlad. Wi, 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 nou anfòm. Nou kopye w trè byen kounye a, Pedro. Ok, ebyen enfòmasyon pou jounen mèkredi a se. Alo? Wi, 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 Pedro, ou mèt, malgre gen ti koupi, men ou mèt ban nou enfòmasyon yo. Wi, wi, alò, prezidan repiblik lan, li menm li te patisipe. Waw. Anacaona, se fòs ame Dayiti an ki yo menm t ap òganize yon seremoni de. Ah, de gradyasyon, yon seremoni de gradyasyon. 50 sòlda ki te gradye. Ok, ok. Men kòman sa te dewoule menm? 250 sòlda sa yo gen ladan yo 50 sòlda ki yo menm aspiran. Mezanmi nap di nou ke gen ti coupure nan kominikasyon an. Alò nap eseye gade kòman nou kab jere sa paske gen yon ti coupure nan kominikasyon. Men se bagay sa nou tap di an. Kesyon konpayi yo ok nèt lan pa fyab. Pwoblèm o nivo rezo an nap eseye pa bliye se korespondan nou depi Ayiti Pedro kap enfòme nou de tout sa kap pase an Ayiti, tout bagay kap brase bil Ayiti. Ebyen se zanmi nou Pedro k ap, bon alò n ap di Pedro fè yon ti demake kote w ye an pou wè èske kominikasyon an li menm l ap pase trè byen. Ou mèt rete konekte, n ap rele w. N ap rele w fè yon ti deplase e pou ke ou kapab gade kòman sa ap ye. Ou mèt rete, n ap eseye nou menm rele ou pou ke nou wè kòman sa ap ye. Wè. Wè Pedro, kòman sa ye? Èske ou plizoumwen anfòm kounye a? Alo? Il paraît que pwoblèm nan toujou la. Pwoblèm nan toujou la e se zanmi nou, korespondan nou, Pedro depi Ayiti. Alo Pedro? Alo Wi, wi, Vlad, mwen la, èske nou tande m mwen? Wi, wi, kounye a nou kopye w trè byen. Nou pa konnen si kòman sa pral ye. Oh la la, sa k ap pase konsa? Ok, Pedro, Pedro. Ban m eseye la pou m wè. Ok. Vlad? Wi, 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 nou la. Ou tande m la kounye a? Wi, ta sanble tout bagay ok kounye a. Ok, alò enfòmasyon pou jodi an, se prezidan repiblik lan li menm ki te patisipe jodi a nan baz militè Anakawona, kote ki te genyen fòs ame Dayiti ki te gen gradyasyon pou 250 sòlda nan lame sa yo ki pral fè pati de lame Dayiti an, ladan yo gen 50 nan sòlda sa yo ki se aspiran souzofisye. Ok. M espere ou kopye m byen? Wi, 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 ou ap pase lwil la, Pedro. Alo? Alo? Wi, wi, Pedro, ou mèt kontinye. Alo? Wi, wi, ou mèt kontinye, Pedro. Wi, wi. Alò, lòt enfòmasyon, alò, paralèlman, genyen mesyedam Petro Challengers yo menm ki te lanse jounen jodi an yon manifestasyon ki t ap sòti depi Pòtoprens sou plas Papa Desalin pou al bout devan anbasad amerikèn. Ok, kòman sa, kòman sa te ye menm, kòman òganizasyon an, tout bagay pase menm? Wi, wi, tout bagay te pase byen, tout bagay te pase byen. Ok, men Pedro, e pou kesyon e lame a, m te gen yon kesyon wi, èske reyèlman se lame Dayiti ki retounen? Anbouteyaj sou tout. Wè Pedro, kopye nou. Wi, wi, m ap tande wi. Wi, èske reyèlman, daprè enfòmasyon nou jwenn yo vre, èske se lame Dayiti ki retounen? E si wi, kilè l ap kòmanse an fonksyon pou ke nou gen lame an ki nan peyi an, k ap kontwole sètèn choz menm jan l te konn ye oparavan? Alò, e fòk nou di, e Vlad, se 250 sòlda nan lame sa a ki gradye nan baz Anakawona. Se 250 ofisye ki gradye ladan 250 sòlda sa yo, genyen 50 ladan yo ki se moun ki prale souzofisye nan lame a. Ok, enben ta sanble la n ap ret branche pou nou konnen dans les jours à venir kòman sa ap ye, paske yo vle rekrite moun toujou pou lame an. Prezidan Jovenel Moïse t ap fè, li t ap pale de Wi, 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 wi. Ok Pedro. Enben, mentnan pou kesyon petwo, pou petwo. Tout yon pledwaye ki t ap fèt depi nan kanpay Jovenel Moïse pou ta remobilize lame Dayiti an, fòs ame Dayiti an. Se 250 batayon. 2 sòlda yo menm ki gradye jounen mèkredi 14 dawout la nan baz yo Anakawona. De Leyogàn, vwala. Alò, jiska mentnan, prezidan li kenbe pwomès li, paske se te youn nan pwomès nan kanpay li, li te di lame Dayiti ap tounen. Bon, mwen menm, Vlad, m p ap kouri, m p ap presipite pou m di prezidan li menm li kenbe pwomès li, se. Alo? Wi, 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 Pedro. Wè, etan done ke rezo a ap bay ti pwoblèm, e koneksyon an vrèman ap koupe, e an nou ale nan lòt enfòmasyon yo. Lòt enfòmasyon se. Men de la nevyèm ane fondamantal. Wi, repran. Nan sans sa, Wi, repran pou nou, repran pou nou, Pedro. Minis mande. Wi, wi. Reprann pou? Wi, wi, reprann pou nou paske te gon koupi. Wi, mwen te di ke se lòt enfòmasyon se ministè de l'éducation nationale et de la formation professionnelle e. Ministè a mande pou direktè lekòl yo kapab pase. Vrèman e coupure lan li retounen ankò, vrèman gen ti pwoblèm. E antouka e Pedro ap pale nou de elèv nevyèm ane yo, ministè de ledikasyon nasyonal ki ta pran de mezi. E bon, Pedro ou la? Alò, rezilta nevyèm yo ki pibliye deja. Ah wi, wi, wi. Kòman sa ye menm? Ki depatman ki ap mennen nan kesyon e pi bon rezilta? Alo Pedro? Wè Pedro. Bon malerezman e Pedro depi Ayiti ki tap pote pou nou tout enfòmasyon yo men gen yon ti pwoblèm, yon ti pwoblèm teknik men kominikasyon an kominikasyon an ap trè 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 mal pase men e se zanmi nou korespondan nou depi Ayiti ki tap pote enfo pou nou sou kesyon sou de choz kap brase bil peyi an. Alò e nou pa konnen nap fè yon dènyè tantativ pou nou resevwa Pedro men nap e bon se toujou pwoblèm paske nou pa ka konprann nou pa ka konprann pwoblèm kominikasyon yo vrèman vrèman ap vale tèren an Ayiti nou konnen konpani yo sitou yo kòman yo kanpe. Jan m renmen di l lan, yo kanpe an 4 4 2 klasik, ok, pou yo kapab maltrete popilasyon an, pou yo maltrete nou. Ebyen, Pedro te rive nan kesyon, li te pale nou de fòs ame Dayiti an, Ayiti jodi an ki te gen gradyasyon pou 250 ebyen sòlda, men ladan yo gen 50 aspiran ofisye. Ebyen, trè pwochènman, mezanmi, lame nou ap solid, ok, ann ret branche. E jodi an tou, alò Pedro t ap pale nou de rezilta e egzamen nevyèm nan ki tonbe, e men li pa t gentan fin ban nou tout enfòmasyon pou l di nou ki depatman ki ap fè aktyalite. Bon, Pedro rele nou, ban nou eseye pran Pedro pou nou wè èske kounye a bagay yo ok. Wè Pedro, ou an dirèk. Wi, pou kontinye, wi, pou fè swit avèk enfòmasyon ke m t ap bay sou rezilta novyèm. Ok, ou mèt ale. My God. Wi Pedro, ou mèt kontinye avèk enfòmasyon yo. Alo? Wi, wi, ou mèt kontinye avèk enfòmasyon yo. Wi, pou fè swit, egzat, avèk enfòmasyon yo. Alo? Wi, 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 Pedro. Alo? Wi, di nou non, kòman sa ye? 94 635 kandida. Sou 94 635 kandida, genyen ladan yo 72 187 kandida ki yo menm dekwoche biyè dadmisyon, sètadi ki reyisi. Ok, sa ta bay yon pousantaj de konbyen pousan, Pedro? Alo? Wi, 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 ou mèt kontinye wi, se te coupure lan ki koz nou pat tande w. Wi, wi, mwen t ap di ke sou 94 635 kandida ki yo menm, ki yo menm te al patisipe nan egzamen sa, genyen 72 187 kandida ki reyisi, swa yon pousantaj de 76 pousan de reyisit nan egzamen nevyèm. Ok Pedro, di nou non, ki departeman la ki ak pi gwo score lan la, ki ap mennen an tèm de pousantaj? Èske ou tande kesyon nou an Pedro? Ki departeman ki a plis pousantaj nan kesyon e pwen yo la? Alo Pedro? Bon, e finalman, n ap, n ap, n ap, byen, nou di mèsi, mèsi avèk Pedro, e nou espere ke mèkredi pwochen, Pedro ap genyen pou li ban nou plis enfòmasyon, e konsa, nou espere ke entènèt lan bon tou, e madi, e mèkredi pwochen, paske Pedro li te gentan sur place pou l ban nou tout enfòmasyon yo, men malerezman, ban m verifye nimewo Pedro an pou m wè non, ki konpani l ap use la, fò m bay non konpani sa, ki konpani, bon, Digicel, ok, e Digicel pa vle Pedro pale, ok, nou di sa, Digicel pa vle Pedro pale, ok, nèt la pa bon, ok, Digicel aranje w, paske gen moun serye ki branche sou rezo w lan, sou, ki nan konpani w lan, ok, aranje w. Men sèl sa m ap di, sèl sa m ap di, si tout fwa leta t ap fè travay li, nou t ap bay sèvis wi. Moun nan achte telefòn li, li mete kat, ok, kounye a li fè plan entènèt, kounye a l pa ka use li, ok, sa se pa serye. Gen de peyi yo p ap pran sa nan men nou, ok, peyi serye yo p ap pran sa nan men konpani an Ayiti yo, kit li Digicel, kit li Natcom, ok, se konsa paske moun yo fè plan yo, yo pa ka use entènèt lan. So se pa posib. Byen, mèsi Pedro, nou espere ke mèkredi pwochen, nou espere ke mèkredi pwochen tout bagay ok. N ap priye pou Bondye fè gras pou tout bagay ok. Ok, paske moun Ayiti yo gen de seri de moun k ap plenyen reyèlman, radyo ap plede tonbe, entènèt yo ap ba yo pwoblèm. Men nou espere ke Bondye ap pote sekou pou nou, wi, n ap jwenn yon solisyon trè byento. An nou priye, an nou rete avèk lafwa. Mèsi byen, e se te zanmi nou Pedro depi Ayiti ki t ap eseye enfòme nou de kòman bagay yo ye, men malerezman li pa t ka fin ban n tout enfòmasyon yo. Nou espere ke mèkredi pwochen, Pedro ap ansanm avèk nou pou lòt enfòmasyon yo. An nou retounen non sou sijè an, mezanmi. Nou salye w Pedro, e kenbe la zanmi m, kenbe la, nou te kontan paske w te dispoze, disponib pou te ban nou enfòmasyon, pou te enfòme tout zanmi Radio C Plus yo. Ok, mèsi byen Pedro. E lòt oditè ki ta renmen rele, moun ki aletranje yo, moun ki an Ayiti tou ki nou petèt entènèt li pa twò ap ba l pwoblèm, nou kab rele nan 809 475 32 45. E pa bliye mezanmi, e frè Jeyko te gen yon kesyon sou kesyon e moun ki ap itilize deodoran yo. Èske yo dwe raze pou yo pase deodoran oubyen èske yo ka pase l konsa? Paske nou yon ti tan ki, nou yon ti tan ankò, lè moun nan fin pase deodoran, nou yon ti tan ki pa menm two lwen, moun nan konn reswe ankò, suè sa yo, yo konn rann moun nan mal alèz. Ok, mentnan si gen moun k ap tande nou ki vle opine, alò, e pa si gen moun k ap tande nou. Si gen moun ki vle opine, nan tout moun k ap tande nou yo, si gen moun ki vle opine. E frè Ansito nou salye w, e frè Mike Charlotin nou salye w. E n ap mande nou, mesye nou te gentan konekte la pou nou rele, nou kapab rele la wi, paske nou bezwen. Nou bezwen nou opine sou sijè an. E n ap salye zanmi nou Samuel Joseph ki branche radyo C plus. Samuel, nou salye w zanmi m. Se yon oditè, yon sipè branche radyo C plus, nou salye w. E n ap salye ankò yon fwa zanmi nou e Charles Evens ki branche nou. E ankò e n ap salye Pierre Mathieu, PDG Radio Senbòl. E Radio Senbòl k ap fè yon travay serye. Ebyen nou salye w zanmi m Pierre Mathieu, yon nèg ki bay tout li menm, li mete yon medya pou enfòme, fòme popilasyon an. E pa bliye w sou Radio C plus e w ap swiv emisyon pa w lan, Pwoblèm peyi m. E aswè a n ap pale sou konpòteman ayisyen yo nan peyi etranje. Kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele pou plase mo pa w, paske ou se ayisyen, nou tout konsène mezanmi. Lè yon bagay mal pase, se nou tout ki viktim. Gen de moun ki di ke mwen menm m ap viv an Repiblik Dominikèn, gen de moun ki di Dominiken yo pa vle wè ayisyen. Kite m di w. Men, vwala nou gen yon lòt apèl. An nou pran apèl sa. Oditè Radio C plus, ou an dirèk, di nou ki kote w branche, kòman w ap viv emisyon an. Alo? A wi, wi, frè Jayco. Wè frè Jayco, ou an dirèk wi? Fon ti ekate kote w ye an paske nou wè w on ti jan mal pase. Alo? Wè, mwen la wi. Wi, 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 ou nòmal kounye a. Wi, wi, kounye a ou anfòm, ou mèt pale. Ok. Sa m te vle di ankò se sijè an ke w ap, sijè ke w ap trete an. Bon, sa ki pase, gon lòt pwoblèm, gon lòt pwoblèm ke majorite ayisyen genyen nan peyi, yon lòt konpòteman yo genyen ke m pa renmen, se lè ke mwen pa gen pwoblèm avèk moun ki pa lajan sou. Ok. Men pwoblèm mwen genyen an, gen anpil pa nwit pou yo mete yon sandal dlo nan pye yo pou y al tout peyi. Ah ok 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 sa tèrib vrèman. Y al travay konstriksyon, moun ap pran nan siman, moun nan pa bezwen konnen, tout moun li pran li konnen pwòp 5 7 sak siman moun yo, li benyen kò l. Ou gentan wè moun sa yo nan nan sot travay, l ap fè yon ekip. Sa vle di ke sa se yon move imaj, yon move imaj li ye pou peyi an. Alò ke pandan ke moun nan gen pou l moute machin, moun nan moute, li sot travay, li pa menm pase yon figi nan figi l, li pa menm, m pa bezwen di, bagay tèrib, bagay tèrib. Alò, mwen sot di sa, m ap redi l ankò, li ta bon pou tout, pou tout Ayisyen ap tande, k ap viv nan Repiblik Dominikèn ap tande emisyon an, paske sa ka byen vrèman bon. E alò, defwa, se pa de vle yo pa vle wè w. Defwa, gen, se Ayisyen, nou menm, menm Ayisyen ki mal konpòte nou nan peyi an. Paske, sa m toujou di, defwa, imigrasyon, imigrasyon, e pa Ayisyen yo pran vre. Imigrasyon pa pran Ayisyen, imigrasyon pran moun ki mal konpòte yo. Moun ki mache kenpòt ki jan nan peyi an. Ou konprann sa m di w lan? Ok. E alò ke w ap gade moun nan mèt nwa, depi w wè moun nan gon jan l ye nan lari an, imigrasyon p ap gade l menm. Ya, paske. Pafwa, imigrasyon, wè. Ya, imigrasyon, e defwa, nèg yo, jan yo wè w, jan ou trè klasik, epi yo wè w byen fre, bon, y en a defwa, yo pa menm kwè si w se Ayisyen menm. Non, yo pa gade w menm. Paske sa m ap di, pito, mwen m toujou di sa, pito m mache kenpòt ki jan nan peyi m, men nan peyi blan oubyen jan moun yo di an, nan Nan dyaspora, nan dyaspora. M dwe reprezante sa m ye a, m dwe reprezante sa m ye a, paske ou pa ka ap ofri yon pwodui pou ou menm, ou pa ka ap vann diri sòs pwa legim epi m rive lakay, m rive nan restoran an, m wè ou menm se soup w ap bwè. Mwen p ap achte. Exactement. Paske sa w ap ofri an, ou dwe sanble avè l. Paske se Ayisyen nou ye, sa fè m mal, sa fè m mal dèfwa pou jan ke m ap gade. Epi Ayisyen gon lòt bagay ke yo renmen fè. Yo renmen fè kenpòt sakrifis pou yo, pou yo gen gwo telefòn, fè yon seri de choz, epi yo p ap fre. Le pli souvan Ayisyen yo renmen fè wè, men yo p ap fre, yo p ap achte yon seri de bagay pou yo montre ke yo se de moun ki ap fè fyète peyi an. Non, paske yo nèke viv, yo nèke viv, chak ti kòb yo genyen, voye tout ti kòb yo genyen Ayiti, al achte kabrit, al achte tè, epi yo menm yo ap mache vag ke vag. Moun nan, imigrasyon pran l jodi a, li peye 10 000, li vini, apre 2, 3 mwa, imigrasyon pran l, li peye 10 000, san ke li menm li pa degaje l pou l degaje l nan peyi an, fè ke, ou konprann sa m di w lan? Ya, ya, se trè byen. Sa ke m, sa, paske lè ke w se Ayisyen, Ayisyen, kounye a, Dominiken vin si tèlman pa pran nou pou anyen, yo vin sèvi avèk nasyonalite nou pou ke yo joure. Sa vle di moun nan nèke gade w, li di w, gad lè Ayisyen. Kòmsi Ayisyen an se yon vye bagay, Ayisyen an, waw, imajine w, imajine w. Paske mwen ret kwè ke chak Ayisyen k ap tande emisyon an, yo ka ede chak grenn moun ki nan antouraj yo e chanje, paske pa fòseman de moun nan, imajine w, ou deja Ayisyen deja, paske depi ou nan machin nan, kenpòt vye sant, menm si se Dominiken ki te genyen. Imajine w, ou menm, se Ayisyen y ap di, men nou menm, nou dwe make ladiferans, nou dwe make ladiferans paske, anfen, anfen, paske sa dèfwa konn fè m mal, paske lè m wè y ap mal pale oubyen y ap imilye yon Ayisyen, men sa pa fè m byen, paske nan venn mwen, nan venn mwen, se sèl Ayisyen k ap koule. Sa vle di, m swete ke. Sa vle di frè Jayco, e dèfwa, Ayisyen yo konn gen ti pòfen, yo konn santi bon, men etan done ke yo konnen se yo k toujou santi fò, menm lè machin nan se te yon dominiken oubyen yon lòt nasyon ki santi fò an, men yo tou lage chay lan sou Ayisyen. Imajine w, imajine w, paske depi w wè, yo toujou di sa, depi w pèdi respè w, menm chen ap tranpe kasav li nan, nan soup ou, nan bòl ou. Paske deja nou nan peyi an, nou nan peyi an, nou nan peyi an, men dèfwa gen nan nou, gen nan nou petèt ki vini pou etid, gen ki travay tou, men yo vin dèfwa yo vin ankese nou tout nan menm sak, yo toujou panse depi w wè yo di Ayisyen, nan may dominiken, Ayisyen se moun sal, Ayisyen se moun lèd, Ayisyen se moun nwè, Ayisyen se petèt blan. Konprann? Dèfwa ou pa wè, m pa konn si konn di bagay sa tou, lè yo wè w gon jan w ye, ou fre, ou sesi ou sela, yo di a misye pa Ayisyen. Konn sa m di w lan? E ou menm se lè sa pou w ap di non mwen se Ayisyen 100%, sesi sela, ou konprann? Paske pou fè dominiken santi gen Ayisyen ki lou tou. Konn sa m di w lan? Men dèfwa Ayisyen yo dèfwa, n a di, an te di, yo fè yo jwenn agiman sou yo tou pou ke, imajine w, imajine w, paske l ap difisil pou wè y ap bay yon nouvèl sou Ayiti, sou televizyon isit, pou wè yo prezante yo, oubyen pou wè yo pwojte yon bèl imaj de Ayiti. Y ap konn kote pi sal yo, jis pou yo ke minimize nou. Ya, se toujou movèz imaj yo. Nou dwe make la diferans. Konn sa m di nou? Paske, anfen, m swete ke tèm sa li menm li pa fini jodi an, l ap kontinye paske li vrèman enteresan. Bon, alò nou espere ke lòt zanmi ki pa gen chans rele yo, yo pral reviv emisyon sa a atravè rezo yo, espesyalman Facebook, paske nou live sou Facebook, sou paj Radio C Plus, e n ap eseye pataje emisyon an avèk tout gwoup, tout kontak ke nou genyen yo, dekwa pou plis moun ka tande. Paske sa n ap di la, li pa espesyalman pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo non, men li pou tout Ayisyen k ap viv nan kèlkeswa peyi an. Paske gen yon jan w dwe konpòte w pou w ka fè fyète nasyon nou an. Wè. Paske ou gon jan w dwe ye, ou gon jan w dwe ye. Paske imajine w, imaj ke paske an, jan w parèt lan, tankou granmoun yo toujou di, jan w parèt lan konsa yo resevwa w. Egzak. Ou konprann sa m di w la? Ou vini pantalon, pantalon pa ka ret sou senti w, se anba dèyè w l ye tou. Y ap, jan w parèt lan, ou parèt an vagabon, yo resevwa w an vagabon, an moun serye, yo resevwa w an moun serye. Alò ke nou menm nou se Ayisyen, paske ou bon deja, Dominiken deja gon mit nan tèt yo kont Ayisyen. E yo pa kont nwa non, kont Ayisyen. E kont Ayisyen, nou menm nou demake la deja pou nou fè yo konnen ke, men imajine sa ou pa fè a, li pa ka vre. Alò se yon plezi pou te vin te rele, vin te pale sou nou, se te Bondye beni nou e a tout oditè oditris nou yo, m swete ke yo rele pou ke yo bay opinyon pa yo sou. Mèsi frè Jayco, mèsi pou opinyon ou, se te yon plezi. Alò nou salye w ankò yon fwa e nou salye tout moun Pinto la, tout moun ki branche nou an Repiblik Dominikèn. E n ap salye tout zanmi Egliz Tren de Levanjil ki branche Radio C Plus e tout lòt zanmi ki ap rele pou patisipe nan emisyon an, nou kapab fè sa nan 809 475 32 45. Nou kapab rele pou ke nou menm nou plase mo nou, ok? E sa n ap di la yo, yo valab pou tout peyi, ok? Ann imajine w yon nèg ap sot travay vrèman, e la sandal nan pye l, tou sal, tout kras siman an sou li, tankou jan frè a sot ap di nou la, nèg la, li pa gen pwoblèm. Travay nan konstriksyon li pa pwoblèm non. Nèg la leve siman li pa pwoblèm. Nèg la ap travay li pa pwoblèm. Men se lè w fin travay la, se kòman ou menm ou rantre lakay ou, kòman ou ale nan sosyete an, ou fè fwotman avèk moun. Paske ou ka fin travay la, bon gen de moun k ap travay nan konstriksyon mezanmi, ou p ap konnen si se nan konstriksyon moun sa sot travay. Ou p ap wè, lè l fin travay ou p ap wè kras siman sou li, li toujou gen krèm, li toujou gen dewodoran, li toujou gen pafen, lè l sot travay, li byen nòmal. Ou p ap wè si se nan konstriksyon l ap soti. Men poukisa ou menm, ti zèl sandal la nan pye w tou chire, ti rad la, pantalon an, mayo an sou ou tou sal, ou tou di, men kiyès ou ye. Lè konsa yo p ap tolere w. Talè a m t ap di, men ki tip de moun dominiken pa vle wè. Bon, m pa konnen ou menm ki Chili, ki tip de Ayisyen yo pa vle wè, ou menm ki Brezil, ou menm ki Kanada e nan lòt peyi yo, ki tip de Ayisyen yo pa vle wè. Men kite m di w isit, men ki tip de Ayisyen yo pa vle wè. Premyèman, yo pa vle wè moun ki santi fò yo. Depi ou santi fò yo tou wè se Ayisyen w ye. Moun ki ap mache sal yo, se moun sa yo yo pa vle wè. Moun k ap sal lari an, lè moun nan panse se Ayiti l ye, lè nèg fin bwè yon dlo, li jete sachè an nan lari an. Moun nan fin bwè yon ji, li jete po an nan lari an. Ò gen poubèl. E pa Ayiti, bon, byen ke gen kèk kote Ayiti nou konnen ki gen poubèl, nou felisite e salye. Paske sou Dèlma yo di m gen kèk kote ki gen poubèl, oke? Nou salye e majistra Dèlma Wilson Jeudi. Oke, nou salye w zanmi m. W ap fè yon bagay nòb, yon bagay serye nan komin Dèlma. E kite, pandan m sou komin Dèlma, kite m di nou, an tèm de popilasyon, e an tèm de popilasyon e de fiskalite, ebyen komin Dèlma li vini an premye, byen ke gen anpil moun k ap fè yon ekip tole, yon ekip pale anpil sou kesyon vil yo di vil Dèlma, oke, paske yo menm konpare Dèlma avèk Kap Ayisyen, yo di w e Kap Ayisyen ki dezyèm vil peyi an, yo di w li pase an sizyèm, je kwa. An tèm de popilasyon e kwasans, de fiskalite, tou sa, de rantabilite an tèm denpo lokatif e dotre choz, oke? Yo di nou Dèlma ap mennen. Bon, se gras avèk gwo bout tonton gason sa wi yo rele Wilson Jeudi an. Felisitasyon zanmi m. E m swete ke ou fòme lòt majistra yo. E pale avè yo, ba yo konsèy epi konsa ya devlope e kominote bò lakay yo a. Ok, ya devlope li paske l ap bon si chak majistra te devlope zòn yo konsa, Ayiti nou reve an li te kab vini vre wi men malerezman. Malerezman nèg yo se afè pòch yo yap regle ok men tip d'ayisyen sa yo m diw ke dominiken pa vle wè an se moun ki toujou mache sal moun kap di betiz ou ta sezi wè jodi an m monte yon machin m pral travay pandan ke m monte yon lawonm sa m pral travay gon ayisyen gon espas pou moun desann men lè an gentan rive sou mwen e m monte yon gwagwa e kote ke m prale. E alò m fin desann paske se 2 kous m pran, m fin pran lawonm sa apresa m pran yon gwagwa. Epi gon kote pou moun desann, kote an yon ti jan vid men ayisyen an te kèlkepa e li te kab ranje kò l pou l bay yon dominikèn pase. Epi mwen jis pa lotbò, m pa bare wout lan, m pa bare sòti an. M kanpe jis pa devan e pa gen pwoblèm pou moun pou l te wetire kò l bay dominikèn nan pase, aprè sa li menm pou l te remonte. Oubyen pou l te annèk fon ti chikin kò l. Misye tyen aske mwen menm ki pa tou pre l lan wi, se mwen k pou te desann. Misye di kon, a ou te dwe desann, paske fò w desann, e desann pou desann. M di men mon ami, bon, de kisa mwen anpeche wout la? Èske m bloke wout lan ou di m pou m desann nan? Li di men se pa posib la mon frère. Men Ayisyen an gon jan l pale, m gen enpresyon Ayisyen an li menm ankò l son dyab, li son ènmi pou Ayisyen parèy li ankò. W a sezi wè Ayisyen an ap goumen a yon Ayisyen parèy li nan yon machin, epi l ap pwoteje, l ap fè yon jan pou l pa kole a lòt moun nan wi, pou l pa frape l, epi Ayisyen parèy li an, li t ap menm pran l sot sou machin nan, voye l anba menm. So kote ideyoloji sa, kote mantalite sa soti an? Li lè li tan nan 21èm syèk sa pou nou wetire choz sa yo lakay nou. Se de movèz choz ke yo ye. An? Sa vle di, depi w ap mal konpòte w, ou nan hing hang tankou jan moun yo konn di an, avèk frè w, avèk sè w, y ap deja wè w pa moun. Yo pa ka pran w pou moun tou paske ou gentan montre w pa moun. An? W ap mache sal, w ap joure. E, bon, gon zanmi k ap eksplike nou jodi an la menm. Byenke m panse l t ap rele nan emisyon an, men genlè gen entènèt li genlè ap ba l ti pwoblèm. M panse l t ap rele. L ap eksplike, avan m vin fè emisyon an, zanmi ap eksplike nou. Gon Ayisyen, li genlè panse se Ayiti l ye. Si w ta wè yon ti dominikèn, ti pitit la poko menm gen 16 ans je crois. Daprè sa e sitwayen an di. E Ayisyen an gen kenpòt 40 konbyen tan yo, l ap pike, l ap pike pou al nan, pou monte an aj. Se a ti dominikèn nan l ap koze. Ok, ou tande? Se di te gon fenomèn zokiki ki t ap brase bil Ayiti. Misye li menm, kòm li te konnen zokiki, li pa gen pwoblèm, li ta fè sa l vle. Li al koze e a ti dominikèn nan l wè se li k pou ta madanm ni. Bon, ou konnen langaj moun yo kòman l ye. Nèg la bezwen, li bezwen madanm. Bon, ay e patnè k ap eksplike m choz lan, di m, bon, kounye a la, yon dominiken koupe tèt misye, kounye a la, kisa w pral di? Dayè, ou tande dominiken yo depi yo pale, depi se ayisyen k pèdi wòl yo, depi yo pale se sou manchèt yo yo abrite yo. Se sou manchèt yo yo abrite yo, paske yo vle pou ke yo menm yo mete lòd nan dezòd. Men m pa ta swete ankenn mal rive ankenn ayisyen. Men sèlman m ap di nou fè respè nou. Pou mal pa rive nou, se nou k pou fè respè nou. Ok? Paske li enpòtan pou ke nou menm nou viv tankou moun viv. N ap fè yon ti respire, n ap tounen pou nou kontinye avèk emisyon an. Pa bliye, n ap tèmine a 11 è 30, li 11 è 13. Si ou vle toujou patisipe ansanm avèk nou, ou menm k ap tande nou, ou kapab rele nan 809 475 32 45 pou opine sou sijè sa a, konpòteman ayisyen yo k ap viv nan peyi etranje. Kòman ou menm ou wè l? E pa bliye, ou menm k ap tande emisyon sa, pataje l avèk zanmi w, pataje l pou plis moun yo menm yo ka byen enbi de sa k ap di an epi pou yo korije sa yo dwe korije. Se trè enpòtan pou yo fè sa antanke Ayisyen paske m pa renmen jan y ap trete nou an, se nou k pou fè yo byen trete nou. Merci bien, merci bien. Alò sa fè anpil moun mal mezanmi. E jan frè Jayco di nou an, e sa fè nou mal vre pou nou wè ayisyen yo mezanmi. E jan moun yo y ap sot travay, yo vrèman vrèman lèd nan lari an, yo vrèman bay pwoblèm. E kite nou salye zanmi nou e Wilson Clerjuste ki branche, e Washly Jean ki branche egalman. E pa bliye mezanmi pataje, pataje videyo an, pataje live lan avèk tout zanmi nou sou tout gwoup. E konsa ayisyen ki kèlke pa yo, ki nan lòt peyi yo, yo kapab yo menm, ebyen pran men yo. Ok, pran men nou mezanmi, pran men nou. Paske jan nou parèt lan, jan nou prezante nou an, se konsa y ap pran nou. Ok, ou te ka, ou te mèt serye jan w serye. Depi w pa abiye. Ok, gen moun ki met rad ki pa abiye. Se klè, ok. Mwen menm lè m ap fè fòmasyon sou pwotokòl, sou konvnans sosyal, sou etikèt de tab, sou yon seri de choz. Mezanmi, gen moun ki met rad ki pa abiye. Ou ka mete nenpòt rad sou ou. Bon, nou, la nou pa pral pale de prensip pwotokòl, nou pa pral pale de bagay sa yo. Men kite m di w, abiye fre, ok, m pa pral di w kounya fòk ou pral aprann marye koulè, fè yon seri de choz. Pa gen danje, bon, mwen gen yon ekip moun ki pa, bon, yo pa adopte yon seri de kilti, tou sa, pa gen pwoblèm. Men, fè si ke lè w abiye, ou pa santi fò, ou mete yon bon rad sou ou. Ok? M konn wè, si se moun fou nan lari, yo pa gen danje, paske yo menm yo gen pwoblèm mantal, yo gen de twoub mantal, pa gen danje. Men, si toutfwa ou menm ou gen bon sans ou, pa gen rezon ou oblije pral konpòte w tankou moun sa yo. Mete gason, mete fanm sou nou pou nou reprezante Ayiti kote nou ye an. Paske lè nou mal reprezante l, se tout moun ki pase pou pa serye menm jan avèk nou. Kidonk, aranje nou mesye dam, aranje nou pou ke nou menm nou pote, nou leve drapo an. An nou di si yon seri de Ayisyen ki te vwayaje deja te konsa, nou t ap gentan, yo t ap gentan elimine nou nèt. Yo t ap gentan elimine nou paske yo t ap wè vrèman nou pa moun vre. Men se paske nou gen de Ayisyen ki fon jan yo reprezante nou byen. Men nou menm k ap vini an, an nou pa fè yo pale, an nou sispann fè yo pale nou mal. An nou konpòte nou byen konsa, e tout moun ap wè nou se moun e, bon, m konnen kretyen yo sitou, e nou se moun Bondye. Kretyen nou ye, nou se moun Bondye, gon jan nou ye. E m pa kwè kretyen te ka nan bagay sa tou, ok? Paske kretyen an son lòt moun. E kretyen an nou son modèl. Ok, aranje nou kretyen, kretyèn yo, toujou, toujou bay le meilleur de nous menm. Non sèlman n ap defann Kris, ok, n ap kanpe yon fason pou yo wè n se moun Kris, epi yo wè nou se kretyen tou. Yo wè nou se kretyen, nou se de sitwayen, ok, nou se de sitwayen, nou se de konpatriyòt ayisyen ki fòme. Paske lè w fòme, ebyen se pa ou k pral di yon moun ou se yon moun ki kiltive, ki ou se yon moun ki òganize, ou se yon moun ki sivilize. Men se atravè konpòteman w, fason w, jan w ye, yo pral wè ou se yon moun ki vrèman sivilize. Enben, kidonk, an nou di, an nou di ke kèlkeswa kote w ye, li enpòtan. E nou t ap pale de prensip migratwa yo tou. Lè w rive yon kote, ou jwenn tout, tankou granmoun yo konn di l, ou jwenn tout moun ap danse sou yon sèl pye. Ou pa ka al danse sou de pye non. Ou jwenn tout moun ap mache sou 13 yo pou yo pa pile 14 yo, ou menm w al pile 14 ou, se nòmal. Kòman w ta konprann ou rive nan yon peyi, Ayisyen, ann konpòte nou byen non. Ou rive nan yon peyi, ou gen bil kouran pou peye, ou gen bil dlo pou peye. Ou rive se chowòf ou vin fè, se kò ou vin kale. Ò, lòt moun nan li menm, li nan peyi l. Moun nan nan peyi l, li pa gen yon seri de choz ki pa evidan pou li. Ou oblije ap swiv moun sa. An nou pran egzanp an Repiblik Dominikèn. Dominiken an depi l fin travay la, li pa gen pwoblèm, li boule kòb lan. Se boule l boule l. Ann gade lè weekend, kòman nèg yo ap byen pase nan Presidente, nan yon seri de lòt bwason. Ou menm Ayisyen ou ka al fè tankou l. Non, ou pa ka fè l, ou pa ka kopye l. Paske premyèman, ou soti Ayiti, anpil nan nou sot Ayiti pou afè pa bon. Gen anpil moun ki soti, bon, afè pa bon sou tout fòm. Menm etidye ou vin etidye, se paske peyi w pa bon ou vin etidye isit. Si peyi w te genyen bon inivèsite, si peyi w te gen yon seri de estrikti, ou pa t ap kite l pou vin etidye isit an Repiblik Dominikèn. Sa se pou mank de estrikti. Se paske bagay yo pa bon ou kite peyi ou vin isit. E ou menm tou ki pa jwenn travay, ou vin isit, enben kounye a, lè w rive isit, kisa w dwe fè? Ou travay sèt, ou gen kòb, ann di gen de kay w ap peye isit, chak mwa li kab 100 dola ameriken on pyès, si l kenpòt de pyès kay, de chanm kay, kenpòt 200 dola ameriken, tou depan de zòn nan. Ann di yon moun ki nan Pinto la, ki nan kapital, w ap peye yon kay, mwen m nan blòk kote m ye, w ap peye yon kay, yon sèl chanm, w ap peye l 100 dola ameriken, 5000 pesos, oubyen 4500 chak mwa. Dèfwa de pyès, e li kapab 80 dola ameriken oubyen 100 dola ameriken. Hein? Kite m di w, kounye a ou ka nan griyen, ou ka nan jwe, ou ka koute yon dominiken kounye a li menm ki fin pase yon semèn travay, li boule kòb lan pandan yon wikenn ou menm ou pral boule pa w lan tou. Premyèman, kote kouran ou p ap peye l, dlo ou p ap peye l, e kay lan ou p ap peye l, e se chak mwa ou peye kay. Ou pa ka koute moun sa yo. Ou dwe konpòte w byen, ou pa lakay ou. E lòt bagay ki enpòtan ankò, e nou pa gentan pale sou li, an nou fè yon brèf pase sou li. Kesyon Ayisyen ki san papye, ki gen posiblite pou ta fè papye yo. Kòman ou ta konprann yon nèg gen 10 an nan yon peyi li poko legal toujou an? An ou te pase anba fil, ou vini an Repiblik Dominikèn. Ou te pran kanntè, ou te pase anba pay nan bwa pou vin isit. E gras a Dye, w ap travay. Pandan w vini an la w jwenn travay, epi ou rete toujou, ou pa janm fè demach pou fè papye? Men se pa posib. Ou gen 10 an, ou gen 7 an, ou gen 5 an. Kot kòb yo? Sa w fè avè yo? An ou toujou vle se lè imigrasyon pran w pou gon kòb w ap bay sou kote pou yo lage w? Men Ayisyen nou renmen vye vi sa a tou. Ou rive nan peyi moun yo, ou konnen gen de prensip, ou dwe aranje w pou legal, aranje w. Alò an Repiblik Dominikèn se pa tout moun ki gen ti kat lan. Se pa tout moun ki gen l, se pa tout moun ki gen yon nonb de tan pou yo ba w rezidans oubyen pou gen sedola nan peyi moun yo. Men ou menm ki gen posiblite ki fè anpil tan. Kounya ou oblije kite chak jou. Bon y en a des fois ou pa ka soti tèlman ou pè imigrasyon. Men ou pa pè imigrasyon vre. Ou pa pè imigrasyon. Hein? E di m non èske ou pè? Bon ou gen pou te legalize w, pou te mete w oke nan peyi ou pa mete w. Byen ke gen lòt pwoblèm tou nan kesyon prensip e isit yo. Kòman ou ta konprann tou yon nèg li menm li vle peye. Li vle peye, se jis e sou fwontyè li oblije voye paspò l ale, swa li menm ki desann oubyen l bay yon ajans al peye. Non, se pa posib, te dwe genyen de sikisal isit pou ke ou menm ou t al peye mwa, ou t al peye yon seri de choz. Men ou menm, fè lenesesè, chèche konnen. Dayè nou menm nan Radyo Se Plis nou la pou n ede tout moun ki an difikilte. Ok, ou gen pwoblèm nan pataje l ansanm avèk nou pou n fè l rive nan zòrèy moun li dwe rive. Lè nou gen moun serye k ap tande nou. Radyo Se Plis se radyo mond lan, se radyo nouvèl jenerasyon an. Ok, se di Ayisyen gon jan pou konpòte w. Menm lè w wè Dominiken an li menm l ap enjoy li, li nan fanm, li nan sesi. M pa di w pou w pa enjoy ou non, pou w pa pran ti plezi w, pou w pa amize w non. Men ou pa ka fè tankou Dominiken, ou pa ka fè tankou Chilyen, ou pa ka fè tankou Brezilyen an, ou pa ka fè tankou lòt nasyon an. Paske nou pa menm moun, nou pa deyò pou menm koz. An? Ou sot lakay, ou gen manman k ap tann ou, ou gen frè, ou gen sè k ap tann ou, ou gen ti fanmi k ap tann ou. Lè w touche ou gen yon ti something pou w voye pou yo. Dinner lè w an li p ap manke, yo p ap manke tann li. Fò w voye yon ti dinner lè w pou yo. Ok, voye lajan pou yo. Men, ann di kounye a la, ou chita se kò w ap kale. Bon, gen de nèg ki vin isit, se jèn jan yo vin fè. Nèg ap achte yon tenis byen chè, gwo telefòn, epi nèg ap san papye wi. Bon, di m non, lè yo pran w kounye a, w ap vann telefòn nan? Olye w chèche legal, w ap achte yon telefòn 15 mil pesos, 20 mil pesos. W ap achte yon tenis kenpòt 5 mil pesos. Epi w pa legal? Hein, di m byen non. Bon, ki, kòman w konprann bagay yo? Ayiti w ye? Si se Ayiti w ye, ou pa gen pwoblèm, ou mèt ilegal jan w vle, paske yo p ap fè w anyen, yo p ap di w anyen. Men, konnen w nan yon peyi, ou gon jan pou ye. Ou gon jan pou ye lè w nan peyi moun yo. Ok, jan nou di an, sa li valab pou tout moun, kèlkeswa kote w ye, li valab pou ou, pou ke ou menm ou respekte prensip yo. Nan 5 minit l ap fè 11 è 30 e n ap kòmanse pliye bagaj, e paske nou pral ale, nou pral kite ou, nou pral kite ou mezanmi. Nou te kontan pou nou pataje bèl sijè sa. E gen posiblite pou sijè a li menm li kontinye, e gen posiblite paske gen de zanmi ki ekri nou, gen de zanmi ki rele nou, ki di nou fòk nou ta kontinye e sijè an. Anfen, pa gen danje, nou kab toujou kontinye li, nou kab toujou kontinye sijè an. Men rete branche e pou ke nou kapab fè swit. Pa bliye jodi an nou t ap pale ou de konpòteman ayisyen yo k ap viv nan peyi etranje yo. E kòman ayisyen yo ye, kòman yo dwe konpòte yo, e kòman yo konpòte yo k pa bon. E ou menm k ap viv sa, e vrèman sa fè w mal, menm jan avèk zanmi nou ki sot rele talè an, frè Jayco, ki sot di nou sa vrèman fè l mal lè l wè y ap konpòte, Ayisyen yo ap konpòte yo mal, e jan y ap reyaji ansanm avèk yo. E yannadèf, kòman w ta konprann ou nan yon machin, yo kanpe machin nan, yo mete w atè paske w santi fò, paske w gen yon rad sal sou ou, paske w pa benyen, paske w pa mete yon dewodoran sou ou, paske menm yon ti pòfen w pa achte met sou ou. Hein, se pa posib. E lè yo fè sa, se Ayisyen yo di. Yo di se Ayisyen yo ki santi fò. Haitiano, el diablo, diablo, coño. So, se pa posib pou y ap joure w. Hein? E si se te yon frè w oubyen yon sè w, se yon Ayisyen parèy ou ki te joure w, jan w t ap kanpe pou sal li. Hein? Men, lòt nasyon yo sal ou jan yo vle paske w pèdi wòl ou. Men kite m di w, jodi an la, nou la, nou plase pou n pote konsèy yo pou ou, men si w pa aplike yo, w ap toujou konsa. E moun k ap fè efò yo, kontinye fè efò. Moun ki toujou fre yo, toujou santi bon yo, lòt nasyon yo renmen lè nou santi bon. Sitou dominiken renmen lè nou santi bon. Moun ki Chili yo, nou wè chilyen yo tou, yo alèji a moun santi fò. Brezilyen yo tou. Kanadyen yo, ameriken yo, fransè yo, bon nou konnen bon. Fransè yo menm pa bezwen pale pou yo. Moun sa yo nou konnen gen yon seri de ti pòfen mezanmi ki soti an Frans, kòman bagay sa yo santi bon. Sa vle di lè w santi bon, ou gen respè. Ou kab pa gen lajan men w fre ou santi bon. An nou kenbe fyète nou. Hein, an nou kenbe la tèt haute. Paske ke lè nou fè l, mwen m di nou sa deja. Gen de moun ki konn wè nou, yo pa konn si se Ayisyen nou ye, yo konnen se Ameriken ke nou ye. Wi, gon jan w ye, gon jan w fre, gon jan w santi bon. E mesye santi bon an, se Vladi li ye. E ou bezwen de pwodui santi bon, pa bliye kontakte Vladi Production nan 829 569 31 97. Tout tip de pòfen ou bezwen w ap jwenn li. Fè kò n santi bon. Epi tou gen de ti bagay nou ka achte. Achte bagay ki nan nivo nou. Ou pa gen kòb pou achte yon bagay 2000 pesos, achte yon bagay 500. Ou pa gen 500, gen sa ki vann 150, 200, gen sa ki vann 100. Achte l. Lonje men w kote, kwoke makout ou kote men w ka rive. Nou pa pou al achte bagay ki vann milyon non, men achte yon bagay k ap, ki petèt mezi lajan w. Ok men il suffit ke ou santi bon ou fre ok merci bien merci bien avèk tout moun ki e nou remèsye felisite tout zanmi ki te branche nou staff radio se plus nou salye nou nou salye pdg Dalès ki te dwe avèk nou jodi an la men ki pat kapab e nou genyen zanmi nou Mike Charlotin ki te dwe avèk nou tou men li te vin gen yon pwoblèm a la dènyè minit li pat ka la e men nou espere ke mèkredi pwochen n ap gen yon staff konplè n ap gen pdg ansanm avèk nou.